Hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, byenveni sou chanèl la. M ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne a chanèl la e ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w pou abòne a chanèl la, m ba w garanti sa ou p ap regrèt. Jodi a mwen pote yon ti videyo trè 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 fasil pou nou, trè rapid pou nou ki se kòman ou kapab fè yon bon ti krèm mayi lakay ou a chalè sa. Ou ka fè yon ti krèm mayi lakay ou san w pa bezwen gaspiye anpil kòb pou al bwè krèm, ou jis fè l avèk engredyan natirèl lakay ou. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen lèt Nestlé ki se leite condensado pou isit Brezil. N ap bezwen krèm lèt ki se creme de leite. N ap bezwen yon tas lèt e n ap bezwen yon ti lat mayi. Ok? Kounya la, kisa m pral fè? Mwen pral, mwen gentan vide mayi a, ok, nan ti sa l te ye a. Mwen rense li. Kounya nou pral mete li nan blender byen byen trè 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 rapid. N ap fè sa trè rapid. Nou rense l nan dlo l te ye a, nou retire li nan dlo l te ye a. Epi kounya, m ap mete li nan blender a ansanm avèk yon tas lèt, lèt evapore. Ok. Epi kounya, mwen pral mete l nan blender, mwen pral mete l blende. Ok, nou fin blende li. Kounya, n ap mete krèm lèt nou. Ou ka achte sa ki nan avantaj ou, sa ki nan mezi pòch ou. Nou p ap fè, nou p ap fè pwopagann pou okenn mak de. Ok, n ap mete lèt konsantre nou. Lèt Nestlé nou, leite condensado nou. Ok. Nou mete leite condensado nou. Ok, kounya nou pral ba l yon ti blende piti. Ok, kounya, kòm ou ka wè, m ap montre w melanj lan. Ok, kounya nou pral koule l. Kounya nou gen resipyan sa ke nou pral mete, nou pral koule krèm nou ladan li pou nou te ka mete l nan frizè. N ap koule. Jis pou nou te ka retire ma mayi a. Ok. Gen moun ki pa koule l. Konsa tou gen moun ki koule l. Men mwen menm, mwen prefere koule l pou krèm nan ka sòti swa. Trè, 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 trè swa. N ap vide rès la. Ok. Ou pa bezwen nan pase dlo nan blender a, nan mixer a, fè anyen, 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 anyen. Sèlman sa w blende yo sèlman pou, sèlman sa w blende yo sèlman pou pase nan paswa. Ebyen ok. Kounya mwen pral mete li, èske nou wè jan li ye? Kounya mwen pral mete li nan frizè pandan yon ti tan jiskaske li fè glas. Ok, cheri m yo, se te tout ti videyo sa m te gen pou nou. Kòman ou ka fè yon ti krèm mayi lakay ou. Lè li fini, lè li fin fè glas, m ap montre w kòman li ye, kòman l sòti. N ap wè nan yon ti tan. Ebyen ok cheri m yo, sa se rezilta krèm mayi mwen. Èske nou wè? Mwen pral degiste. Èske. Èske nou wè? Apre kèlke tan nan frijidè, nan frizè, mwen te kite l nan frizè, ok? Ok, kounye a mwen pral degiste. Èske w wè? Yon bagay trè fasil, trè senp. Ou ka fè l lakay ou. Ou pa bezwen al depanse kòb pou fè, pou achte yon ti kal bagay. Poutan, ou ka fè l lakay ou. Èske nou wè? Nou wè jan l bèl? Nou wè? Li byen di. Ok? Ou ka kite l fè valè tan ou vle nan frijidè, nan frizè a. Li trè bon, wè. Vrèman, vrèman gou. Se te tout ti videyo sa m te gen pou nou jodi a. N ap wè pou yon lòt videyo. A la pwochèn. Pa bliye, Bondye renmen w, Bondye pran swen w. Bye bye. Mwen pral bwè krèm mayi.